Avan m pase lakay ou a m pa wè w. Kote w te ye menm? Monchè men m pa t la non menn. M te rive alè m anba lavil la. Li pa twò byen. Yo, pandan m ap di w sa a menn. Ou pa konnen avan yè m chita lakay la menn. Ti fanm ou konnen ki rele Sandra a menn. Ou pa konnen manzè parèt lakay la san l pa avèti menn. Ah monchè menn, e madanm ou ka parèt sou nenpòt lè l vle monchè. Yo, yo, m pale avè l deja wi menn. M pale avè l deja menn. M di l non m pa renmen sa. Kòman ou fè ap vin lakay mwen san avèti m menn? Si wè l fè sa pou ou e paske l renmen w wi menn. Yo, nan afè bagay renmen an m pa ladan. Sa vle di ou ka renmen moun nan men e pa nan sa m ye avè w. E de chantè pale. Kòmsi ou menm si ou renmen l ou mèt pran l. Kòman apa zanmi m ye? Yo, m konnen e zanmi m ye. M ka ba w ide monchè. Ou bezwen fanm nan ou mèt pran l menn. Non monchè men, jan m ale sa menn, pwòp fanm mwen ka pran menn. Yo menn, e paske m wè tout bagay Sandra fè, e ou menm k ap apiye l. W ap apiye l nan sa l ap fè a. Se pa vre, jan w panse l la, li pa konsa monchè. M jis ba w ide menn. Yo m ka renmen fanm nan men e pa nan fason l vle l la non. Men e madanm ou li ye. Li ka vin kote nenpòt lè l vle menn. Yo, men mwen m prale mwen. Men ok li pèd men ann ale m santi m te fache a sèl. Nou te dwe gentan ale deja. M pa renmen sa w ap di a menn. Nou te dwe gentan ale deja. E zanmi nou ye nou pa ka nan kont. E de chantè pale. Èske l bèl menn? Èske l bèl? Oh! Enben fò w rive sou li menn. Se pa pale sèlman. Yeah, fò m jwenn jistis mwen menm avèk Gwelo. Oh, sa pa fini dwe gen. Oh, fè pa fini. Oh, men kè l pa bat non. Oh, anmwe. Oh, e pa anyen non. Ou konnen nou renmen manje kay tout moun. Yo di nou pa pwazon. Kèk nan manje ranje l dwe pran wi. Pwazon rat li ye m di w. E de chantè pale. Istwa avèk Gwelo menm. Li fin gaye non m nan tout katye a, m pa janm wè l. Sèl si yo pa ta rele m Kassoumi pou m pa ta kontre a Golo. Dèyè mòn gen mòn e moun ki ladan l. Golo pede ap mache lonmen non m. E si bagay sa rive nan zòrèy mari m mesye? Gad on koze, nan kisa m pran? Anmwey! Anmwey sekou! Anmwey! Anmwey! Sa pa mal fini gen Bondye. Anmwey! Anmwey sekou bay moun nan zòn sa. Nan pwazon m pran, nan pwazon. Anben konpè, nou pa ka fè anyen pou li non. N ap oblije pran l al lakay avè l. N ap oblije pran l al lakay li avè l. Pran, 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 pran sa, pran sa. Malgre m konnen nan pwazon m pran, pran sa. Ka malpwòp ta lou wi. Nan manje kay moun. On bagay nou fè a de. Li mache l simaye non m nan tout bouk la. Kounye a bagay sa rive nan zòrèy mari m. Malgre mouche a pa bon, m pa ka oblije kite bagay sa rive nan zòrèy li. Oh! Nan kisa m pran la mesye? E m pa janm wè sansal la. E fò m wè a Gwolo. Pye mango sa yo depi m konnen pye mango sa ap donnen mesye m poko jwenn yon grenn mango sou li. E de chantè pale. Grenn mango sa yo visye. Alò ki gen sezi. Assoumi. Sezi. Ou pa t panse si w t ap kwaze avè m? M pa t panse si w t ap W ap mache di tout moun nan katye a pou kouche m. Mwen menm Golo! Mwen menm Golo! Granmoun, lè w se granmoun, ou dwe gen sousi, ou dwe gen karaktè. Dyòl ou pale, kwè e bouda t gen djare Golo. M pa t bay sa pou ou non Golo. E pou w ap derespekte m? Wi, m oblije derespekte w Golo paske w pa moun. Si te moun jodi a la nan nivo sa m rive avè w la, la m pa t ap rive avè w. Mwen menm ki gen kiyès, kiyès mwen di bagay sa mezanmi? Hein? M pa gen vwazinay, m pa nan zanmi, m pa nan bagay, m pa nan euh, kiyès mwen di bagay sa? Bon, ban m di non, pou kaka kleren fò ap fè l, oswa pou grenn manje w ap mache dèyè devan pòt kay moun pou ap fè l. Mesye, m ap kite isi a kanmenm mesye, tout sa k pase m nan tèt mwen non mesye, tout sa k pase m nan tèt mwen non mesye. E de chantè pale. Tout sa ki pase m nan tèt mwen non, se Golo mesye, se Golo. Moun nan mouri se Golo. Pawòl la di! Se Golo ki Bondye papa, Bondye papa, Bondye papa. M ap kite zòn nan Bondye papa. Mwen menm k ap soufri. Ah, ou pa ta di m. Ou pa ta kwè sa. John ranje kamera sou ou. John ranje l, John. John pitit gason m, ranje kamera a sou mwen, èske m bon? E m ap wè mwen avan, sa k pi move. Grenn piman ak po piman an, m ap wè sa k pi boule. Mwen menm Kassoumi, on ti bagay nou fin fè, bon m byen ap felisite w di w byen dous, kounya la ou di mwen menm. Pa pale de bagay sa, granmoun fèzè, djòl pale, djòl ou pale antanke granmoun. Mwen menm Kassoumi, bon m ap fè djòlè tout kote pou ou, m ap di w men kijan Kassoumi dous, men kijan bagay. Non, nan mouda pye mango nan jaden m nan, m te chita Kassoumi, m ap di kijan w dous Kassoumi, m pa konn bagay konsa. M pa konn bagay konsa Kassoumi. Dèyè mòn gen mòn, men madanm, ou pa chanje m di sa Golo. Golo, m gen pou m bwè yon tas kafe anmè avè w, tande. Ou ofri m lanmò. Granmoun fèzè. Kassoumi, ou ofri m lanmò. Djòl pale, djòl ou pale, djòl ou pale. Ou ofri m lanmò. Non lavi a, tande Golo, malfektè se sa. Anfen m pa ka pran w non Kassoumi. Dayè m di w m pa di yon bagay w ap bagay, m pa ka pran w. Sèlman ou ofri m lanmò, met grenn nan mouda w Kassoumi. Bagay m pa ka granmoun pou m ap flate timoun non Kassoumi. Ou ofri m lanmò se mete grenn nan mouda w. Hein? Ki mele mounda m ou te gen mari ou te gen sesi. 1000 goud mwen ou te ka pran. Non gaye. Kounya non gaye. W ap rete avèk non gaye nan mounda w? Hein? Hein? Men mesye, m poko pran nouvèl. M poko pran nouvèl Martine. Men m konnen m pa ka rive lakay. Oh! Avèk pa sal dra m nan, m pa ka rive lakay. Hum! Konprann? Dèfwa lè nèg la di l se bon zanmi w, konnen w di l yon bagay sekrè, epi li konn, pandan w di l sekrè a li menm, l ap mete l. Ah, m lakay wi la. Paske m ofri m lanmò.